di w mwen peze plis. Kòman, kòman? M di w mwen peze plis. Ok, bon valè pa m nan plis pase pa w la. Menm lè sa, menm lè sa, m peze plis, papa. Kòman w peze plis? Ok, 7 fwa 3. 7 fwa 3. 27 edmi. Epi ou menm ou peze plis. Bon, mwen peze plis. Mwen di la, mwen peze plis. Ou peze plis. Men nèg la, ann al mande misye. Ann al mande misye. Ann al mande misye kiyès ki peze. E mwen menm, wi. Peze plis. Mwen di w m peze. Oh, oh, oh. Gade, gade. Ti zo tankou kote w te ka peze. Eh, eh, yo, yo, yo. Yo, sa k ap fèt la? W ap fè ti soufle solèy la? Ya, bon konnen, n ap diskite. Non, e pa on diskisyon misye ap fè avè m la menm. Sa k pase? Nou sot peze avan yè. M di misye m peze plis pase l. Pase pa m nan, valè pa m nan pi wo pase pa misye a. Misye ap peze plis pase m. Misye ap pi ba epi l ap peze plis pase m. Misye ap peze plis pase m. Danje pou Ayiti. Konbyen l peze menm? Mwen menm, mwen menm, m peze 40 kilowat. Men, e ou menm? Men sa m vle di a. Mwen menm m peze 60 santimèt. Men, men, egare sa ap di peze plis pase m. Egare sa ap di peze plis pase m. Kiyès ki egare a menm? Bagay la se vitès pa segonn li ye. Kote sa va fè diskisyon pou li la, mesye? Vitès pa segonn? Vitès pa segonn. Mesye, nou te ka batay. Nou te ka batay. E pa pou dat m ap kite ti solèy sa la non menm. A tout sa li fè kò m grate m tou wi menn. A bon ou konnen depi l te fè fredi aprè sa vin fè solèy la vin fè kò w grate sèl. M konnen menn men a tout ou veye menn solèy la still fòkè toujou wi menn. Yo menn ba kilè pou yo jwenn remèd bagay sa non menn. Ki remèd? Remèd bagay la menm ou konn kisa l ye ou menm ki kisa ankò. Ah konnen menn lespri m pa la menm. Lespri w pa la, kot lespri w? Ah monchè valè bagay m gen nan tèt mwen la e ak sa m t ap panse toujou menn. Ah yo myèle menn. Mwen ba yo menm tan yo pa ka al travay menn pi lwen ak tout sesi sela. Oh m pa konnen non. Oh aprè misye pa travay. Oh nan karantèn nan gen moun fou toujou menn. Bon jwenn bagay yo! Sa yo tonbe mesye. Sa k tonbe la? Sa k ap fèt? Ah m jwenn li baz. Ah bon m di w m jwenn li. Misye genlè jwenn li vre wi. M jwenn li. Misye ka jwenn li. Ah bon m di w m jwenn li. M jwenn li. Kisa baz? Yo m jwenn bagay la menn. M jwenn remèd la menn. Ki remèd li ye? M di w m jwenn remèd la wè. Ou jwenn remèd la? Ah. Èske w serye? Ah monchè, bon konnen m pa Yo, depi lè nou jwenn remèd sa la, nou pase. Monchè, yon fwa li ye bòdè menn. Pa fè m vole. Ah bon, m ka kòmanse pete monchè. Ou jwenn remèd la vre? Bon m di w m jwenn li. Ki remèd li ye la? Monchè remèd la se yon kiyè asid batri baz. Oh, gen la. Oh. Byen pase la. Ah, monchè. Biyoloji nan men w. Ap fè yon ti etidye la, men ou konnen, karantèn sa, men nou pa gen anyen pou fè lakay. E pa bagay m abitye fè, non. Se pa bon, m oblije ap gade, men, ay, m pa ouvè zye. Tèt chaje. Monchè, ou fè m sonje lè m te lekòl. Lè m te lekòl, e mwen ki te pi fò a, pa. Sa di m. Depi premye ane pou jiska rive uityèm, frè. Pou jiska rive filo, brother. E mwen annwit m te konn fè. Bon, m kwè yo di m ou pa t fin lekòl. Oh, kòman m pa t fin lekòl? Gad frekan, mesye. M di w pou jiska rive filo, e mwen annwit m te konn fè. Avanse. M konn pa al lekòl, frè. M pa al lekòl, non. Mèt yo travay nan sal la, epi lè yo lage e kote m timoun yo ap vini pou m esplike yo bagay yo. Wè, monchè. Oh. Ann ale non. Men yo pa konn. Non man, nan ki lekòl ou te lekòl mesye? Nan lise m te ye. Ki mwayèn ou te konn fè? M chita sou tande w. M di w mwayèn 8 m te konn fè depi premye ane rive filo. Kounye a w ap mande m ki mwayèn m te konn fè ankò. Dakò, non. Ebyen e nan matematik m te pi fò frè m. Matematik? Yeah. Matematik matyè pa m wi papa. Oh. Ok, pwouve m ke w te fò lekòl. Pwouve m ke w te fò lekòl. Anben, poze. Rasin kare de 16. Men l ap poze kesyon istwa. Matematik m di w wi frè. Sa fòk gen yon kout.